Konnen m pap kanpe devan m joure, m pa fou. M pap joure yon moun a zam, men de lwen m dèyè telefòn mwen m ka fè sa m vle. Oh, ou pral jwenn mwen, kote ou pral jwenn mwen Izo? Oh, mwen menm. Lè w wè m poste foto, e lè m fin desann Tigwav wi, lè m fin rive Tigwav m poste foto m wi. Apre lè m fin rive an Frans m reposte foto m wi. Lè w te vin Tigwav la, imedyatman w rive Tigwav e m gentan konnen. Oh, oh! Sa m ye pou gentan konnen an? Oh, oh! M gentan konnen. Izo men nèg ou konn ap fè live ansanm avèl la David sesi sela men l Tigwav la. M di ah ok pa gen cho non. Oh mezanmi wo. Hein? Ou te gentan konnen? Wi. Bon ou rive Tigwav wap fè live map swiv live ou. Ansanm yon demwazèl. Wi. Wap fè mizik. Sa m ye nan peyi a la Jezi. Antouka Izo Map fèk kare joure w bòs. Pa fache, konsyans pou pran sèlman. Pran konsyans kenbe zam ou ret nan yon ti kwen. Izo, ou ka ti frè m wi baz. M gen 39 ans. Izo m te konn kenbe zam tou, ou kwè m di w sa. Sou lavalas menn, lè tout elèv pran lari. M te nan lari a tou wi Izo. Men kounya bèt ki gen ke pa janbe dife m gon bèl ti pitit gason k rele Emmanuel menn. M te ka nan sitiyasyon w ye a tou wi Izo. Ou kwè m di w sa ankò. Mwen di w li ankò wi. Izo, nan jenn gason ki te kenbe zam pou te goumen fas ak lavalas yo, mwen te ladan yo. Nou pa t ka sibi ankò. Nou te, nou te, nou te anraje nan lari a, brother. Nou te anraje. Paske li pa t bon pou nou. Nèg y ap fè kadejak sou ti jèn fi nan vil la, y ap fè tou e tou. M pa renmen enpinite. Men m desann anba la. Lekont ap fè moun mal. M anraje sou Lekont ki son chèf tou pwisan depi l annik pran yon moun li tiye l anba wi.